arete polisye sa, l nan prizon jiskaprezan. M kwè se yon 22èm pwomosyon. Enben, gen chen mechan, gen Kazimi, Kazimi an dèyè do Michel Martelly kòm sekirite l. Kazimi an se li k bay tout nèg sa yo gwo galil nan Kwadèboukè. E Kazimi pral poze kandida l la m tande pou depite. E sekirite Michel Martelly l ye. Sètadi ke bagay yo anpil, yo gwo, yo laj e yo pwisan. A rele BBJ a. A bagay ou wè nèg pap pale nan la repiblik e yo wi nou met deyò la ou panse nou ka gen zanmi nan la repiblik ou konprann lè w wè y ap sèvi a ti detraktè pou manje Morvan John Colem nan tout gen enterè pèsonèl yo mwen m pa gen enterè pèsonèl e sa nèg yo pa ka konprann nan mwen m pa gen enterè pèsonèl. M pa genyen enterè pèsonèl. Jodi a m santi mikwo m pa tèlman sonnen nan zòrèy mwen, Lili Esperance. Teknisyen m sanble li pa ban m yon bagay pou m santi mikwo m byen soti. Èske w konprann? M pa vle pou BBJ a vin tounen yon ti radyo jwèt non. Chen mechan! Mèdam, mèsye, Chen mechan, Kazimi nan Kwadèboukè, nan Laplèn nan. Kazimi an ki dèyè do Michel Martelly. E Michel Martelly te bay zo reken ki desann nan bouk la anba a. Epi li aranje li, li gaspiye nèg yo ak galil anba a. Nèg yo chaje zam mèdam mèsye, kibò yo soti nan men nèg Michel Martelly yo, bay tout vagabon sa yo nan Kwadèboukè. E menm zam sa yo ki asasinen polisye sa ki rele Adanès Prezandieu a, menm si tou li menm li te gen akwentans li avèk vye bandi sa ki rele Chen Mechan an. Ti vagabon sa yo, depi lapolis ap fè travay yo, yo wè yo kèlkepa, si w pa voye l penitansye, aranje w voye l nan gran simetyè de Pòtoprens, si gen gran simetyè nan Kwadèboukè, aranje w a voye l nan gran simetyè Kwadèboukè. Wè Morvan John Colem pa t ap ka nan bagay sa, paske mwen menm menm, depi m te wè bandi a peng, M t ap gen gwo galil mwen nan machin mwen. M t ap gen gwo galil mwen anndan kay mwen. E m t ap gen gwo galil prive m pou m travay kòm polisye. M pa nan radòt, nèg ap voye m a ti 9 milimèt oubyen ti 12 tenten. Depi m pa ka achte yo, si m pa ka genyen yo nan men lapolis, m ap genyen yo a kòb pa m. Paske afè bandi a, fò l ta kèlkepa, m t ap elimine sa. Ay m pa jwe a vagabon depi w tande bandi w ye. Où que vous soyez, suivez Haïti Cantonais sur la radio BBJ International. Klere klere, star. Ou wè emisyon sa, oh, emisyon like this like that li ye. E pa yon jwèt ki la non, se yon gwo toto bout bagay k ap fèt la. Yon sèl emisyon. Bon, m bezwen lajenès vin di m ke kilè yo te wè yon emisyon konsa te egziste sou rezo sosyo yo. M bezwen yon nèg vin di m sa. Ou nan, ou sou Instagram maten midi swa, ou sou Facebook maten midi swa, ou sou YouTube maten midi swa. Lè w sou YouTube ou pa wè se nèg k ap di konsa, vin tande sa Morvan John Colem di, vin tande sa tèl X di, vin tande sa tèl Y di. Ou janm wè nèg parèt vizaj yo pou yo ap di men sa m di a mwen menm. Kenpòt nèg vin di m non. Sa w pa konn se yon seri de souflantchou k ap fè djòb pou moun epi k ap choute sou moun. Tout moun serye yo la w ap wè yo akonpanye Morvan John Colem. A yo pa pral nan bagay, yo pa pral nan pyès emisyon ti jwèt timoun. Yo pa pral nan pyès emisyon ti pitit dodo dodo dodo. Emisyon k ap moutre w ke men kowonpi k gen nan peyi yo san achte figi mete yo toutouni an, se li l ye la ou nan Ayiti kòtouni. Sa pa gen achte figi nan sa la. Pa gen blag ladan la. Ou nan medya, ou kowonpi nou di l. Ou nan politik ou vòlè, nou di l. Ou nan kèlkeswa kote w ye ou nan chat, nou di l la. Rita Pierre, anpil love pou ou. Gade, sèl mwen menm k al chèche konnen ki konpayi, menm prezidan an pa ka pale sa, ki konpayi mazout, ki konpayi ki t ap bay mazou an, ki kraze motè edh yo. Lè n ale nou jwenn se Carlton Entreprise Service ki se pou Chanpay e Kiko Sen Remi. E Gesner Chanpay sa a, se mari Claudia Sen Remi, e Kiko Sen Remi an menm, se bòfrè Chanpay la, se bòfrè Michel Martelly, se ti frè madanm Michel Martelly. Antrepriz la rele Carlton Entreprise Service. Ou konprann? Carrollton Enterprise Services. E yo menm ki bay fo mazout la nan peyi a, kraze motè edh yo nan peyi a. Epi tout nèg kanpe la menm non yo yo pa ka site. Mèt li se Gesner. Gesner Champagne. Mari Claudia Saint Remy, ti sè Madanm Michel Martelly, Madanm Michel Martelly, ki te sekretè anndan Palè Nasyonal sou Michel Martelly. Ke la, li menm avèk sèl, sè lòt Sen Remi an, Madanm Michel Martelly, te vin gen pwoblèm, paske sanble te gen ti detay ant Michel Martelly ak li anndan palè. E Chanpay konnen. Chanpay fè bay Michel Martelly chèf, misye oblije obeyi. Paske madanm misye sanble l pran nan zizirit, paske Michel Martelly se yon vagabon li ye. Kiko Sen Remi, ti frè madanm Michel Martelly, ki gen gwo plaj menm kote ak Michel Martelly nan Akayè. Nèg sa yo, menm wout yo pa fè pou al nan plaj la paske yo menm se ti bato yo pran, yo vire sou chaloup yo pou yo antre anndan kay yo. E kon a gran nèg sal fonksyone nan peyi Dayiti. Yo pa fè wout, yo ri malere a antre anndan. Yo pa fè wout, yo pa fè machin pa ka pase pou yo antre kot nèg sa yo. Epi yo gon bagay yo fè, sot nan plaj Michel Martelly a, vroup, ou gon bagay ou mache, broup, ou moute, ou al tonbe anndan plaj Kiko Sen Remi an. Kiko Sen Remi an se menm jan misye ye avèk frè Michel Bennett la ki te dròg dilè a lepòk sou Divalye a. Yo rich e iltra rich. Sipè rich nan la repiblik. Nou menm malere bann enbesil, n ap bat bravo pou phtk, n ap bat bravo pou Martelly. Egri, egri. Moun nou wè yo se Jovenel, moun nou wè yo se Martelly, men nou pa wè a kote yo. Kiko Sen Remi plis pwisan lontan ke Michel Martelly. S on gwo dròg dilè, s on vòlè. S on mechan ki pa renmen Ayiti. Ak gwo galil li nan do l, li konn desann l al bay minis yo presyon. Lè l al bat yo tou, l ba yo kalòt deja tou pou yo ba l lajan. Nou pa wè sa, epi nou chita la n ap fè sousou sou rezo sosyo yo, n ap joure Morvan John Colem. E mwen k kraze larepiblik? Bann manjè atè pa di mèsi. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Jude Joseph Rameau Normil, Max Carlo Voltaire, anpil love pou ou sou YouTube. Lè moun ap rele m ap di m Morvan John Colem jan m ka voye kòb ba ou a, mwen pa konsa man. Si w bezwen voye kòb la bay Morvan John Colem man, chèn YouTube la tonton. Gade la Morvan John Colem, m bezwen voye kòb pou ou kòman m ka fè man. Chèn YouTube la, Mat Bwen anpil respè. Lik lajan m. Menm si w wè YouTube pran sa l pou l pran ladan men rès la ap ret pou mwen kanmenm, m ap pi legal la. Anpil love pou nou mesye lè n fè sa, m respekte nou lè n fè sa. Jude Joseph Rameau Normil. Youn se chèf CSPN, youn se direktè Polis Nasyonal Dayiti. Youn se chèf CSPN, youn se sekretè jeneral nan anndan CSPN nan. Kiyès ki gen plis pouvwa? Vin tande Morvan John Colem kounya la sou dosye sa. Bon! M salye tout 3800 moun ki sou YouTube lan e m salye tou 3929 moun ki sou Facebook lan. Èske w konprann? Sa vle di la 3, 3, 3, 6, e kòmsi anviwon 7000 moun, prèske 8000 moun an total ki la. E sa wi k Ayiti kòtouni. E pa lòt anyen li ankò, pa vre? Menm Ayiti kòtouni e sa l ye. Ou ka renmen l ou ka pa renmen l a fèk gade w. E sa l ye. Moun k ap pale avè w la l rele John Colem Morvan. Li pa gen nanm ni mare pyès kote. M libre kòm le van pou m pale paske m se ayisyen e m idantifye m kòm ayisyen e m renmen Ayiti e m renmen ayisyen. M pa nan jwèt a pyès vòlè, m pa nan jwèt a pyès kowonpi, m pa nan jwèt a pyès nèg k ap kraze peyi epi nan 30 an pou pitit pitit mwen pral pran yo kòm egzanp pou ap vin di m pa t janm travay poukisa m pa t gen gwo kay oubyen vwazen an pa t gen gwo kay oubyen kouzen an pa t gen gwo kay oubyen teknisyen an pa gen gwo kay epi nèg sa yo menm yo t ap viv menm la avè w epi men yo gen otèl yo gen kay yo gen iks yo gen igrèk e nèg sa yo lè w al gad paran yo pa t gen anyen ke nèg sa yo pa gen biznis yo gon sèl kote yo vòlè nan dwòg avèk sèlman nan leta a. Sa vle di fò m di nou peyi a gen lajan e nou k panse l pa gen kòb gen peyi a gen lajan k pou devlope peyi a ak kòb peyi a si nou pa t gen dirijan souflantchou si n pa t gen dwòg dilè san vizyon sa yo si n pa gen koriptè vòlè sa yo men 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 peyi nou t ap genyen an si n pa t genyen men peyi nou t ap genyen si peyi a pa t gen Patrick Moussignac si peyi a pa t gen Valery Numa si peyi a pa t genyen e e patnè Scoop FM nan. Pierre Paul la. Si peyi a pa t gen Guerrier Henry, si peyi a pa t gen Michel Martelly, si peyi a pa t gen Kiko Saint Remy, si peyi a pa t gen Jacques Quetant, si peyi a pa t gen stil de moun sa yo, m p ap ba nou manti, e pa la Ayiti t ap ye. Ayiti pa t ap souse konsa si peyi a pa t gen Wilson Laleau. Hein? Si peyi a pa t genyen lè frè Maya Paul, si peyi a pa t genyen Roro Nelson, si peyi a pa t gen Jojo Lòkè, si peyi a pa t gen tout vòlè sa yo, m p ap ba nou manti, men e pa peyi sa nou t ap genyen. Si peyi a pa t genyen souflotchouk nan dyaspora yo k prè pou touye moun pou kokorat sa yo nan peyi a, si peyi a pa t gen moun sa yo, e yon lòt Ayiti jounen jodi a la nou t ap viv, nou t ap alèz, nou t ap pran plezi nou. Men malerezman, li gen Martine Moïse, malerezman, li gen madanm Michel Martelly, li gen, li gen, li, li, peyi a te genyen Michel Bennett manman krèy, peyi a te gen stil de moun sa yo ladan, peyi a te gen Achille, peyi a te gen Jean Marie Chanoine jan n rele a, peyi a te gen Mèswon, se nèg sa yo ki patisipe nan detwi peyi sa, nèg Jean Claudis yo. Pito se François Duvalier sèlman ki te rete. Menm si ke nou pa ka fè lwanj pou li, bagay li pa bon. Men si nou te gen yon estime nan anviwon 4 mwa oubyen nan anviwon kèlke mwa ki rete l fè sa l fè yo nan peyi a. Medam, mesye, m p ap ba nou manti. Gade kòman jounalis Radyo Ginen an. Malerezman tou gen Radyo Ginen, gen Bòj. Bòj se youn nan nèg ki detwi Ayiti. Avèk nèg phtk sa yo l ap fè pwomosyon pou yo. Si jounen jodi a, èske konpè Filo t ap mouri konsa poutèt ti bagay oksijèn anndan oubyen premye swen anndan bagay ki rele anbilans? Ou kwè ki peyi sa, medam, mesye? Ki peyi sa? An nou, an nou, an nou pati sou sa k te fèt nan Palè Nasyonal yè la. DJ Ovi, anpil respè. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Bon! Yè, o nivo Palè Nasyonal, mwen menm m toujou di nèg sa, mwen menm m pa renmen gade tenten k ap fèt nan Palè Nasyonal la, men lè m leve maten an, yo voye kèk ti bout videyo ban mwen, m oblije al pran san m pou m al regade. Èske w konprann? Paske mwen menm m toujou di sa, yè lè bagay Palè Nasyonal la, e la m te ye nan BBJ, nan inivèsite BBJ a, James Osney, John Wesley Delva e Mèt Lavèl Joseph, e nèg yo t ap frape la, lidèchip, bagay politik, m santi m t yon bon kote. M pa t ap gen tan pou m pral gade dyalòg kominotè. M pa konn sa sa ye, bagay dyalòg kominotè, lidè kominotè k ap blablablablabla. Mèsi prezidan pou ti mon kach la w te voye a wi. Enben, li te konn fè pate 3 pou 15, kounye a l fè pate 2 pou 15. Radòt sa yo m pa tande yo mwen menm. Il arrive que, avan fò m di nou yon bagay. Genyen nan peyi Dayiti yon polis k ap dirije, men yo mete yon estrikti ki plis polis ke lapolis. Estrikti sa li rele CSPN ki se Konsèy Siperyè Polis Nasyonal. Se kòmsi se yon estrikti yo mete la ki pou gen kontwòl lapolis la, tout sa k pral fèt anndan lapolis la, e la pou l prepare. Tout sa k pral fèt nan lapolis la, se la pou l prepare. Yo rele premye minis la prezidan CSPN. Yo rele minis jistis la prezidan adjwen CSPN. Yo rele ministre enteryè kòm sa ki bagay sa, prezidan ki bagay sa nan CSPN. Yo rele direktè polis la sekretè jeneral anndan CSPN nan. Epi yo rele enspektè jeneral an chèf polis la, yo rele li sekretè jeneral adjwen. Men tout desizyon pral pran, fòk CSPN nan reyini, lè ke l pral dòd nasyonal, kòm kwa ke se yon bagay ki pral pran si le plan nasyonal, fòk CSPN reyini. E sekretè jeneral la ki se chèf polis la li menm, se li k la kòm yon egzekitè k pou egzekite tout desizyon ki pran o nivo CSPN nan. Men le direktè de la polis nasyonal, lapolis se yon bagay ki mache avèk kòmsi yerachi dè nòm nan trè enpòtan anndan lapolis nasyonal Dayiti. E lè w vini w vin jwenn chèf polis la ki se sekretè jeneral anndan CSPN nan, Men ou vin jwenn tou wo kòmandman polis la, ki gen tout enspektè jeneral yo ladan, epi ki gon seri de. de Gran Oryan komisè ki o nivo de DDO, ki tout, ki, bon, gade, nèg sa yo, les hauts gradés de la police nationale d'Haïti. Men, gen DDO, sètadi direktè depatemantal de Lwès, gen direktè depatemantal Grandans, gen direktè depatemantal Artibonit, gen direktè depatemantal Sid, gen direktè depatemantal Sidès, gen direktè depatemantal di Nò. Moun sa yo, se yo ki polis la tout bon vre. Se les directeurs départementaux, se yo menm ki polis la tout bon vre. Paske direktè polis la li menm li pap ka ale Jeremi pou l al Mafran, direktè polis la pap ka desann nan vil Okay, direktè polis la pap ka ale Jakmèl, direktè polis la pap ka al Gonayiv toutan, direktè polis, paske fò l vin gon rapò ki vin jwenn o nivo direksyon jeneral. Yè lè m ap gade videyo kote ke minis Jouthe t ap pale, minis Jouthe dezabiye chèf polis peyi Dayiti a ki se Rameau Normil. Men lè m ap gade deklarasyon Jouthe la, m wè s on nèg ki ap chèche yon fason pou l soti vedèt. E misye fè plizyè sòti krab kòm otorite, li pa menm rann kont si l fè sòti krab yo. Jouthe Joseph se kòmsi s on nèg ki vin fè on lajan, kèlkeswa jan sa ye a, li fè lajan, li fè l nèt. Men, e kòmsi on nèg ki pa gon pòs de responsabilite. Jouthe Joseph vin pran travay leta a, e kòmsi Jouthe Joseph ap banalize l. Jouthe Joseph pran leta a, e kòmsi pou li menm sa pa anyen. Se jis pase l ap pase, l ap fon ti kòb, li ale. Jouthe Joseph te nan BMPAD kòm direktè administratif. Jouthe Joseph, fò m fini avèk, fò m vini a sa m ap vini an pou nou, paske li trè enpòtan, paske se trè enpòtan pou m vini a sa yo, yo enpòtan. E Jouthe Joseph te direktè administratif anndan BMPAD. Lè sa, Jouthe Joseph te genyen Madam Wendell ki te nan BMPAD avè l. Li pran Madanm Wendell, li travèse vin nan ministè de lanviwònman ak li. Ki patisipe sou chèn YouTube sa ki voye Tony Fleury-Jeune e Johnny Delicieux sa se sou bon paj YouTube la nou ye la. Bon! Youri Latortue e Youri Latortue ke nou konnen ki se e senatè de la Repiblik ki se senatè de la Repiblik oubyen ki ex senatè de la Repiblik E Youri Latortue, ke nou konnen spesyalman Morvan John Colem pa janm padone e se youn nan nèg m frape plis nan la repiblik paske mwen menm m toujou di m pa wè misye gen ideyoloji politik, m toujou di m pa wè misye gen liy politik, m twouve ke mwen menm m ka rele estil de nèg sa yo pwostitiye politik. E m toujou di l, lè m pale konsa, tout moun konprann sa m vle di. Youri Latortue te nan Aristide, Youri Latortue toujou nan, nan, te nan, te nan, te nan lè, lè tonton n nan te vini nan tranzisyon, Youri Latortue ankò li vin senatè de la Repiblik, aprè sa Youri Latortue sèl pou Preval misye pa t ye. Aprè Youri Latortue te kòmanse a madam Maniga, a la segond li gon vòlfas li fè beng, menm jan vòlfas yo moutre w fè anndan akademi yo, epi dikou misye antre anndan kè phtk, epi li menm avèk Lanbè yo kenbe yon vwayou k rele Michel Martelly gaspiye kòb peyi a nan ti detay yo jamè nèg sa yo pa janm fon seri de deklarasyon pou destabilize gwoup gang phtk k ap dirije peyi a, vle di nèg sa yo touye te phtkis yo te ye nan pouvwa ap gaspiye peyi a, epi misye vin senatè de la repiblik lan, e sou nèg phtk yo la, epi dikou, misye fon kou entelijan ke mwen menm m aplodi. Son nèg m bay respè paske son nèg ki pase tan lekòl. Nèg la, Sitizan nèg la menm, m pa menm kwè nèg la pa gen doktora an administrasyon piblik kòmsa. Hein? An dwa piblik. Epi dikou, pou di m ke, pou m di, se kòmsi se yon nèg ki san fòmasyon akademik. Non, m p ap ka di l. Youri Latortue, misye jwe gwo e misye jwe entèlijan. Pandan ke misye nan Sena a, misye alatèt de komisyon etik ki detay sa, misye aranje l, misye mennen yon ankèt sou dosye Petro Caribe a, misye mouton yon rapò, e rapò a, li gen fon, li gen fon ladan l. Sètadi ke ou ka pa senatè ankò, men rapò sa ap rete pou moun al li. E misye jwe yon kou ki trè enpòtan pou la repiblik. Se poutèt sa, menm si w ap krache sou nèg la, menm si w ap krache sou nèg la, men gon kote ou rive ou oblije pran mouchwa, ou esiye krache a, si w wè krache a pa ka sèch. N'était-ce pas Youri Latortue, pa t ap gen moun vrèman gen dosye nan men yo la vrèman pou pale de Petro Caribe. E rapò misye a, se yon rapò ki vin gon aspè, li vin gon aspè enstitisyonèl. Èske w konprann? Paske Youri Latortue, li sèvi ak kapasite entèlektyèl li pou li aranje l pou l moute kokennchenn rapò sa a sou Petro Caribe sa jounen jodi a w ka ap dèyè do m nan kont kòb Petro Caribe a. Sètadi ke misye pèmèt ke kòb Petro, kesyon de koripsyon nan zafè Petro Caribe a, misye pèmèt sa rete vivan. Se ke nèg PHTK yo p ap janm padone l, spesyalman Michel Martelly, w ap wè yo rele l trèt. E si Youri Latortue ta panse ke yo pral padone l sa, misye t ap janm, misye t ap fèt fè yon erè. E Youri Latortue, se yon nèg ki gon ora depatemantal. Sa si w vle kwè l, kwè l. O nivo de Latibonit, lè m ap pale de Latibonit, m gen dwa menm di tout seksyon kominal yo, se pa gen, yo konnen Youri Latortue. E Youri Latortue nan Gonayiv, se yon pwa lou politikman. E pa gen nèg k ap fè politik nan peyi Dayiti pou yo pa fè yon jan pou yo foure Youri Latortue anndan yo. Sètadi pou Youri Latortue nan liy yo. Ou mèt wè nèg la ap vin fè pòz bri voye je sou Youri Latortue p okipe w manti. Li ta byen renmen pou l gen Youri Latortue nan men l. Paske lè Youri ap batay, se yon militè li ye. Li militè, li fòme, li entelijan. Li konn batay a dan, li konn batay a sousi, li konn batay a cheve, li konn batay a zong ni. Sa vle di, e l fò politikman, l entelijan. Sa vle di, si w pa ka konn sa, gwo gwo kokennchenn erè w fè. Men nèg PHTK yo wè ke Youri Latortue ki te alye yo, wè ke yo pèdi yon kokennchenn alye. Men nèg yo p ap dòmi. E poutèt sa w wè mwen menm, lè yon nèg ap pale m de nèg opozisyon an Ayiti, fò w konn ki opozisyon w ap pale. Paske nèg opozisyon sa yo, se yo k vann nou. Se yo k vann nou kadav politik sa a ki la jounen jodi a k ap kraze peyi a, ki pa gen konpetans, ki pa konn dirije a, ki rele Jovenel Moïse la. Se nèg opozisyon yo k ba nou l. Èske w konprann? An rezon de mank de klèvwayans politik yo. E se klè. E se klè, zanmi m. Si m t ap di John Wesley Delva, zanmi m nou salye w. Li t ap di m, se klè zanmi m. Wi, an mòd John Wesley Delva, se klè zanmi m. E nèg yo rive nan moman desizif, epòk 2016, pou yo retire peyi a nan chawonya ke l ye a, oubyen m ka rele l chawonya politik ke l ye a, ki se nèg PHTK yo, estrikti, estrikti dilè de dwòg sa a k rele PHTK sa a, hein, pati politik ki chaje mafya ladan, mafya lokal e menm entènasyonal la, hein, pati politik kriminèl la. Nèg yo rive nan yon moman desizif pou yo bay peyi a yon lòt oryantasyon. Tout nèg sa yo, nèg Lanbè, nèg Youri Latortue, nèg André Michel, nèg yo, nèg yo gen peyi a nan men yo! Lè Michel Martelly prale, sèlman sa pou yo fè, yon antant, yon akò pou yo jwenn antre yo, epi pou y al nan lakou de kasasyon, epi pou yo, kòman m te gen dwa di sa? Pou yo sòti avèk yon sòt de sòti de kriz, epi pou yo remèt a la Cour de cassation, pou yo di men peyi nou vle a, e tranzisyon sa a, nou vle l pran 2 zan, tranzisyon sa a, nou vle l pran 1 an, tranzisyon sa a, men sa nou vle l fè, epi men ni, men rapò peyi a, men ni, men kote pou peyi a prale. E jistis, e nou bezwen kòb Petro-Caribe a, fò nou jwenn li, n ap fè pwosè kòb Petro-Caribe a, n ap fè tèl pwosè, n ap fè tèl pwosè, n ap met nèg sa yo anba kòd, ke yo pran egzil, n ap pran byen yo, pil kay sa yo k bò lanmè yo, fò n al chèche wè ki kòb ki konstwi yo, nou gen yon pakèt gwo otèl sa yo ki bati Petyonvil, fò n al gade kisa yo, kiyès ki konstwi yo, epi n ap fè yon kout pat Jakmèl pou n al gade pil kay sa yo k fèt bò lanmè a, nou pral gade ki mèt yo, epi n ap fè yon kout pat, nou pral fè ti ankèt Santo Domingo, n ap moute yon komisyon prezidansyèl ki pral fè yon ankèt an Repiblik Dominikèn, ki pral de konsè minis afè etranjè oubyen kèlkeswa sa l ye a, nou pral pale avèk dominiken yo, nou pral gade pil byen sa yo k depanse nan tèl epòk a tèl epòk, nou pral wè si se pa kòb Petro Caribe l ye, epi pou n kòmanse mare vòlè, aprè sa n a fè eleksyon. Nèg yo tèlman grangou pouvwa menn, nèg yo tèlman grangou fich gaz menn, nèg yo tèlman grangou voye kòb bay madanm Kanada, voye bay pitit Etazini menn, nèg yo tèlman grangou vwayaje nan first class menn, nèg yo tèlman grangou menn, wè machin yo gen kò konsilè oubyen gen plak bagay leta ofisyèl ladan. Nèg yo pran Privè menn, nèg yo mete Privè prezidan de la repiblik. Hein? On nèg ki, on sal kowonpi Privè a wi. Menm on frè l ki te mekanisyen aktyèlman la nan Miragwàn. Al gad kisa frè a genyen. Al gad pitit li yo k sou bato avèk on pakèt ti blan, ou wè yo sou bato, y ap achte, y achte kay, yo met zanmi yo konseye prezidansyèl malgre zanmi yo poko janm antre Ayiti on jou. Tout kòb peyi a pase. Patrick Norame jan l rele a vin nan BMPAD, li souse, li bwè, menm bato. Hein? Menm bato l achte. Èske w konprann? Yo vini, yo piye peyi a, vin fè jenès la wont, vin fè tout moun wont. An, jenès la di, an, e pa yo fè pi mal, epi kounye a la, epi yo di te nou pran Jovenel Moïse. An nou rete, nou mèt rete a PHTK, paske nèg opozisyon sa yo pi grangou. Men kòman nèg yo vann Jovenel Moïse, yo fè yon kanpay pou Jovenel Moïse, yo met Jovenel Moïse prezidan de la Repiblik la. E yo gon sola ki tèlman entèlijan, se pou sa m te di nou on lè ke, m te di nou on bagay nou pa janm rann kont sa m di nou an. M di nou PHTK li plis pwisan lè l pa nan pouvwa ke lè l o pouvwa. M konn sa m te di a. Sa vle di, nèg PHTK yo mete peyi a nan yon pozisyon kote ke pou pa gen eleksyon k fèt, yo menm pou yo plase tout ajan enterimè yo nan tout seksyon kominal yo, nan tout andeyò yo nèt, yo met azèk, kazèk yo met, yo tann, e kòmsi yo tann pyèj pou moun ki swadizan ki renmen pouvwa, pou al pran pouvwa nan yon tranzisyon. Epi yo pral lave w a jwè enterimè sa yo, yo menm yo genyen nan tout seksyon kominal yo, mè yo, yo gen tout bagay nan. Epi yo gade, ou menm w ap kouri pral fè gagòt, epi pèp la pral di, mesye gade nèg sa yo ki t ap kritike deyò non mesye. Gad kòman, gade, gade, gade sa y ap fè peyi a aktyèlman la. Ou wè tout moun se retire kò ban m souse, ebyen nou prefere sèvi a PHTK. E gade w gade Jovenel Moïse menm bagay la l ap bat pou l fè la, aprè sa eleksyon pral fèt, beng! Kiyès ou pral wè k pral nan pouvwa? Nèg PHTK. Où que vous soyez. Pa leve pye nou. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Le fè ke nèg yo pa padone Youri Latortue, ebyen nèg yo vini, direktè ULCC a, nèg yo konvoke Youri Latortue demen pou yo vin kesyone l sou kesyon prè l te fè o nivo de ona. Aprè ke misye te nan yon deba a Newton Saint Just o nivo de Scoop FM. Menm kote a, direktè ULCC a, Inite Lit Kont Koripsyon, jan yo rele enstitisyon sa a, voye mande band sonò. Fò m di nou ke tou, nan peyi Dayiti, veye radyo n prale. Paske radyo Scoop se yon radyo PHTK mete la menm. Li met radyo l kanpe la menm e l met jounalis li ladan menm. A chak fwa yo pral fè yon aksyon, w ap wè yo envite w nan yon dosye konsa. E gade, gade, w ap wè w pran nan zizirit. Mwen, si m te yon nèg ki te nan politik fò anndan opozisyon an, bagay ki rele Scoop FM nan e kote m t ap mete l kanpe yon kote m pa janm pale ladan. E yo te pyeje deja ti nonm ki rele Guy Philippe la ladan deja. M pa t wè moun ap pale w, pa okipe pèsonn. Guy Philippe, misye te pran nan zizirit anndan Scoop FM, se te yon kou planifye avèk pdg radyo Scoop FM nan. Wi, pèsonn k ap vin ba nou bri, pa okipe w. E Gen anpil nèg ki nan opozisyon an k ap pran nan zizirit la a toujou, paske se la yo pral pyeje w. Mesye, pou tann dat koripsyon, hein, pou tann dat y ap kritike nèg ki nan koripsyon nan peyi sa, nan tout radyo nan kapital la, poukisa direktè ULCC yo, poukisa lòt direktè nan lòt enstitisyon yo kòm UCREF, yo pa janm mande band sonò pou y al tande moun sa yo endekse nan koripsyon sa yo? Poukisa se Youri Latortue? Paske Youri Latortue takle yo fò. Paske Youri Latortue se yon opozan fawouch aktyèlman a Jovenel Moïse, menm si se li k bay Jovenel Moïse Gonayiv. Èske w konprann? Ebyen nèg ULCC yo chwazi di yo pral tande misye demen. Mwen m pa konnen. M pa fè dwa. Men lè yon nèg fè yon prè, swa nan yon enstitisyon deta ou prive, m pa konnen si w di men pou ki rezon w fè prè a. Ok. Prenons le cas ou ta di ke mwen fè prè m se pou m al fè yon tèren foutbòl Gonayiv. Prenons le cas m ta di m bezwen yon prè se pou m al fè lekòl Gonayiv oubyen lopital Gonayiv. Prè a se pa moun ki pral peye l pou mwen, m panse se mwen ki pral peye l. Paske se prè prive m li ye, m gen dwa fè l nan leta men se prè pa m li ye. Paske se mwen ki pral peye l oubyen biznis mwen ki pral peye l. Men èske si m fè yon prè pou m al fè yon lopital, e pa ban mwen leta ban mwen kòm dirijan oubyen kòm moun k ap travay nan leta oubyen kòm kontab dènye piblik, hein? E pa kòb leta ban mwen pou m al depanse pou tèl pwojè? Èske lè mwen menm endividi a, sivil la, ki prete yon kòb nan leta pou m al fè pwojè pèsonèl mwen k ka itil peyi a, èske m pa gen dwa fè sa m vle avè l? Sa a se kesyon m ta renmen poze nèg ki fè dwa yo. Youri Latortue se yon nèg ki se yon mastè nan zafè dwa. Si nèg la prete lajan nan ona, se lajan pèsonèl li l prete, ou menm ki chwazi prete l pil lajan sa yo, m panse ke direktè ona a te dwe devan ULCC la tou pou ki rezon l te prete pil lajan sa. E èske si nèg la prete pil lajan pou l fè bagay Gonayiv la l fè l fon fèm bagay ze k ap bay nan k ap bay nan tout la repiblik la, èske l pa gen rezon l pou l pran lajan l pou l depanse l kote l vle? Èske e Jovenel ki pral peye l pou li? Èske e direktè ona k pral peye l pou li? Èske e direktè ULCC a k pral prete l pou li? Medam, mesye, te m li chif kòb yo prete nèg sa yo pou nou wè ki kalite kòb nèg sa yo prete nan la repiblik. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Klere klere, star. Ane pase, ane pase, medam, mesye, Ofis Nasyonal Dasirans Vyeyès, ona, te soti yon, bon, m te gen dwa di sa, li te soti yon nòt kòmkwa ke, men moun ki peye nan lona. Dans le cadre des dépenses d'investissement commercial et prise de participation, l'Office national d'assurance vieillesse, ONA, a investi au cours de la période allant 2015 à 2017 un montant total de 2 milliards de centaines millions de gourdes dans les entreprises suivantes. Nou tande kòb wi, ona depanse. Aprè m ap di nou. L'entreprise Autoplaza a régulièrement versé les intérêts et capital accusant à un montant de 24 500 000 gourdes à titre de remboursement et la direction des portefeuilles achemine des rapports régulièrement à la comptabilité sur les versements réguliers de la ferme agricole La Tortue. En outre, la société immobilière et financière a capitalisé les intérêts durant les premières années et a commencé à verser capital les intérêts à partir du mois de septembre 2019, conformément au contrat. Direktè ONA te gentan di ke nèg Youri Latortue a, nèg Boulos yo, yo peye regilyèman. Men medam, mesye, men chif lajan yo prete yon seri de nèg. Sosyete mobiliè e finansyè, SIF, SIF, 700 milyon de gourd. Lò, dyaman, anpil respè. 700 milyon de gourd yo prete sosyete mobiliè e finansyè, ki gen sig li SIF. 700 milyon de gourd. Delimat, Hein, Delimart, 480 milyon de goud. Delimart de Reginald Boulos. Ona prete l 480 milyon de goud. Universal Motors, 30 milyon de goud. Auto Plaza, 700 milyon de goud. Fèm agrikòl Latòti, 70 milyon de goud. Medam, mesye, èske n tande? Èske n tande? E kòmsi Boulos nan peyi a, sa kòb peyi a sèlman l fè biznis li. Kilè, medam, mesye, ap gen posibilite pou dyaspora a prete kòb pou l envesti nan peyi a? Kilè, medam, mesye, jèn gason, jèn fanm nan klas mwayèn nan ap gen chans pou l prete kòb pou l envesti nan peyi a? Apa de kesyon de vann machin, epi nèg sa yo lè yo prete 700 milyon de goud la achte machin revann li a leta ankò, men kilè Boulos ap prete lajan sa pou l al envesti l andeyò? Bon, si se konsa, Youri Latortue a 70 milyon de goud li a, nou mèt reprete l ankò 250 milyon met sou 70 milyon de goud li a, paske l menm l al bay li nan agrikilti, nan sans ke l al bay li nan fèm, bagay ze, li fè ze l revann nan peyi a ankò ki anpeche Sendomeng ateri peyi a sèlman a ze. Où que vous soyez, suivez. Se enposib mesye, Pou nèg pran tout lajan sa nan ona pou wap bay nèg pou fè pou vann machin. Nan ki peyi machin sa yo pral woule? Sou lanmè? Nèg la pran 700 milyon de goud li prete sosyete mobilyè e finansyèl. Nèg la pran 700 milyon de goud li prete Delimat li e 480 milyon de goud li prete Delimat. Nèg la pran Universal Motors bagay machin ankò li prete l 30 milyon de goud. Li pran Auto Plaza ankò li prete l 700 milyon de goud. Nan men ki peyi nap viv la? Mezanmi kot kòb prete pou agrikilti? Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. Kote kòb? Hein kote kòb Boulos prete la pou agrikilti la? Anyen. Sa vle di ke nou pap jwenn kòb pou n prete pou n fè kafe, nou pap jwenn kòb pou n prete pou n al fè militon, nou pap jwenn kòb pou n prete pou n al fè diri andeyò, nou pa jwenn kòb pou n prete pou n al plante mayi andeyò, nou pa jwenn kòb pou n prete pou n al plante mango andeyò. Ebyen medam mesye 480 milyon de goud prete Boulos pou machin, e 700 milyon de goud prete Boulos pou lòt lokal machin li ankò, e konsa peyi a ap fonksyone la, sèlman prete Boulos lajan pou Auto Plaza, pou bagay mobilye li, epi lajan nan ona, kòb ti machann yo, kòb dyaspora a nèg pran yo prete yon sèl vagabon, epi rete nan peyi a, men ni. Rete nan peyi a epi tout bagay, tout bagay nan Delimat. On seri nèg k ap vann chiko, vye bagay enpòte Santo Domingo, vye chiko revann, hein, vye ji ekspire. Èske w konprann? E kòb peyi ankò yo prete nèg la pou l envesti. Poukisa nou menm nou pa jwenn 2, yo, n ale nou prete de twa jèn gason met ansanm pou yo fè on ti makèt pou kont tèt pa yo tou. Bon men kòb la la nou prete on vagabon l. Hein? Poukisa misye pa gen lajan pa l tou? Eske Boulos se vrè ayisyen an li ye? Gon seri de arab, men gen de vrè ayisyen ki milat nan peyi a tou. Al chèche pou nou wè yo, pou nou konnen yo. Gon seri de nèg, nèg vini yo ye, men e yo ki gen kontwòl tout ekonomi peyi a. Hein? Poukisa n ap fè peyi a sa mesye? Epi kou lòt la menm, kou lòt la menm prete 70 mil, m pa vin la pou m defann Youri Latortue, men kou l prete 70 milyon de goud la, 70 milyon de goud la, l al fè fèm Leyogàn bagay Latòti e li vann ze a vre, nou wè tout ze k fèt yo. Sa menm prete l, sa menm prete 400 milyon, apre sa l prete 700 milyon, plis 30 milyon ankò. Li envesti l nan bagay machin, achte pil machin nèf, revann a leta, epi refè kòb nan menm leta sa k prete l machin nan. Bagay leta te ka pran kòb sa, leta achte machin li pou kont tèt pa l, epi nou, e kòmsi nou envesti kòb la nan li 250 mil fwa. Epi kounye a la n ap fè pou nou di ke sa pa rele pèsekisyon politik, Morvan John Colem ap di sa n fè a la, li rele pèsekisyon politik paske nou sousou twòp, lajan e menm lajan an nou remèt pou lòt la vann machin, sa a menm nou ba l lajan l envesti l nan zafè fèm, bagay ze nan peyi a, nan achte poul, nan fè ze nan peyi a. Bann vagabon. Se bagay sousou sa nou menm nèg ti blak sa yo, moun p ap janm ka asepte nan men nou. 2500 moun sou YouTube, anpil respè pou nou. Patisipe sou chèn nan. La radio. Epi tou abòne sou chèn YouTube lan. Epi nou salye tout moun ki sou Facebook lan, tou abòne w sou paj Facebook lan. Pakèt ti dirijan blofè. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou gafe. Fòk mwen ka tout pou li san fè teyat tou lè bagay li. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. Afè Nancy Dorlean, se pa yon bagay n ap gade konsa konsa paske krim sa a, se yon krim ki te entrige m espesyalman kòm jenn gason. Paske yon manman pa ka gen pitit li pou l leve yon maten konsa san pitit li pa t malad, se gade l gade l wè pitit li disparèt, vagabon boule l, vagabon asasinen l, vagabon fè tout sa yo vle avè l, epi vagabon antere l. Bagay ki di nèt wi. Nice Joe anpil love sou YouTube. E nou pa bezwen retrase oubyen fè istorisite de dosye sa a. Men sèl sa m ap di nou, paske nou tout konn dosye a deja. Sèl sa m ap di nou, jounen jodi a, jij Jij Evel Petit, Bondye fè l gon Petit nan non l tou. Jij Yvelt Petit Blanc, ki se yon jij denstriksyon o nivo tribinal Kwadèboukè a, li tande paran yo. Li tande paran yo jounen jodi a. Fò m papa papa avèk manman, pase fò m chèche l la pou nou. Nou konprann? Papa a, manman rele Kerline Petit, nou sonje m te di nou Sebastien pa pot non papa l, epi Belony Pyrrhus. E se kabinè Lead Jurisconsulting, Lead Jurisconsulting ki nan peyi Dayiti ki akonpanye paran sa yo pou wè si ya jwenn jistis nan peyi a. Paske m di nou deja, nèg aribretou sa yo, Roody Latour, anpil respè, e nèg aribretou sa yo, nèg yo chaje lajan, nèg yo milyonè, nèg yo rich. E Ayiti son peyi kote gen anpil raketè, avoka, kote gen anpil blofè, kote gen anpil vòlè, kote gen anpil jij kowonpi. Yo ka fè tout sa yo konnen pou dosye sa pase kòm yn lèt a la pòs, moun pa konn si l moute si l desann jiskaske y aribre tou e gade w ap gade l w ap wè l nan sinema, w ap wè l ap pran plezi l bò lanmè ak mennaj li, epi ti jèn ki rele Sebastien Petit avèk Nancy Dorlean yo menm y ap woule anba tè. Èske w konprann? E sa, e konsa peyi a ye. E m di nou konsa, towo sa k rele Bretou a tèlman gen mwayen, Gen anpil nèg nan opozisyon an la k anba pòch li, ki nan pòch li, e gen nèg nan pouvwa tou ki nan pòch li. Nou pa wè kiyès ki avoka l? Hein? Nou pa wè kiyès ki avoka l? Se Mèt Stanley Gaston wi. Ex batonye lòdre dè avoka wi. E pa ti, e pa, e pa ti, e pa ti gason ki, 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 e pa yon ti gason blag non ki avoka l. Lòt avoka l ankò. M kwè misye nan menm kabinè avèk avèk ansyen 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 prezidan peyi a k rele Boniface Alexandre lan. On nèg ki lòt nèg la pi danje toujou. Lòt avoka l la pi danje toujou wi ke Stanley Gaston. Se li wi k te avoka bandi kidnapè k te kidnape pitit Moscosso nèg Sogebank yo. Hein? Nonm ki gen Mazda anba Delma 2 a. Ou konprann? Se pa e pa ti avoka piti k dèyè do misye la plis kontak politik nonm sa k rele Harry Bretour a. A m te di nou son nèg ki chaje ti fanm nan la repiblik. Ebyen jij denstriksyon sa a jounen jodi a Yvel Petit Blanc e nou swete n ap di sa la Yvel Petit Blanc Jij denstriksyon. Dosye sa nan men w. Dosye malere malerez sa yo nan men w nan peyi Dayiti. Dosye Sebastien Petit sa. Dosye Nancy Dorlean sa. 2 timoun sa yo ki lachman asasine nan la repiblik. Ki te ka pitit ou tonton. Ki te ka pitit tout jèn gason, jèn fanm ki vle yon lòt Ayiti. Nan men w. Atansyon a dosye sa pou yo pa achte w tonton. N ap swiv dosye sa de prè. Ay fò timoun sa yo jwenn jistis yo nan men abolotcho, nan men nèg 100 krapat sa yo ki gen nan la repiblik. Erezman, jounen jodi a, jij Yvel Petit Blanc sezi de dosye a. Li tande Kerline Petit ki se manman Sebastien e Belony Piris ki se papa Sébastien e Bretou, Medjine e Laurent, se moun sa yo k anba kòd lajistis pou le moman. E misye lanse envitasyon bay moun sa yo m pral tande la a. Misye lanse envitasyon pou lendi 17 out 2020. Yo fè m wè 2020 an ekri prèske menm jan a 9. Veye pou nou pa di m 2029. Talè la, avoka pral nan dwo wi. Jan 0 sa, jan 9 sa, jan 0 sa fèt tankou 9 la. Talè yo di w se 2029, yo poko prè. Yo pa twè byen. Atansyon paske nan bagay lajistis, on vigil. On vigil gen enpòtans. Mwen di nou sa, mwen nou mèt 2020 an, menm jan avèk on 2029. Atansyon jij Yvel Petit, Blanc, ou menm ki ekri envitasyon sa, sitasyon sa. Atansyon. Lendi 17 out 2020. Nan sa, l ekri 2020 an byen. Men atansyon. La yo voye envitasyon bay Michna Raymond alyas Leila. Leila m te pale nou l deja. Lè ke Bretou Ari fin asasinen ti gason an, se kay Leila sa li t al kite 20 mil goud pou l te di ke Sebastien ap vin pran 20 mil goud lakay li. Leila sa, li rele bon non l, se Michna Raymond. Sa vle di lè m t ap bay dosye a, m pa t bay bon non l. M te ba nou non jwèt li, Leila. Leila sa, ki gen bon non rele Michna Raymond. Wè jounen jodi a non an vini e konsa dosye ou swiv li jiskaske l fini. Se li gen pitit avèk towo sa ki rele Harry Bretou a. Se kouzin se kouzin Sebastien. Se li menm mwen di nou ke Sebastien te moutre danse a. Se li menm mwen te di nou ke gon kote Sebastien t al danse l te vin a kouzin nan. Se apati de la kouzin nan te pèmèt li renmen a towo sa k rele Harry Bretou alyas kriminèl. Enben, envitasyon jij la voye bay manzè, pase fò konnen, to sa a, pandan l fè pitit avè w, gen kote n te konn ale, fò, pandan l nan machin nan avè w, fò konnen, èske l pa t konn eksplike w kèlke ti detay? Èske e pa premye krim ni? Èske e dezyèm krim ni? Èske l pa t konn fè yon bagay ki te sispèk deja? Tout bagay sa yo enpòtan. Men poutèt sa, m salye jij denstriksyon sa a, Yvel Petit-Blanc, lè l revoye envitasyon sa yo pou l ka tande moun sa yo ki trè enpòtan. Alò, aranje w mademwazèl, m konnen w rete Petyonvil men m p ap bay ri a la a, trè enpòtan, aranje w le 17 out 2020 pou prezan o nivo kabinè denstriksyon nan tribinal sa a ki nan lakou Kwadèboukè. Trè enpòtan pou la repiblik. Trè enpòtan tou pou Morvan John Colem. E trè enpòtan pou paran timoun yo tou. E Patrick Saint-Fleur, le 17 out, Patrick Saint-Fleur, m p ap bay, m p ap bay non la, non la tonton, e towo k rele Harry Bretour a tou, fòk yo tande yo le 17 out k ap vini la, e menm 17 out sa a, jij denstriksyon an ta sipoze tande tou e 2 timoun ki te nan machin nan ansanm avèk atis la Misty Jean, e 2 timoun sa yo tou pou yo ka konn plis detay. Men sa pa vle di moun sa yo, yo koupab. Paske lòt nèg la ki rele Patrick la, se kouzen ti jèn nan, se kouzen Sébastien Petit. Se misye ki te la lè yo t ap dezantere Sébastien Petit nan simetyè Ti Plas Kazo a, lè yo t ap dezantere l la. Sonje m te di nou, se 4000 goud yo te bay pou yo te dezantere timoun yo nan simetyè Ti Plas Kazo a. Misye te la, fò jij denstriksyon an al mande l kòman bagay yo te fèt, kòman X, kòman Y, Z. Men m ta tou mande w jij denstriksyon tou, fon jan non, voye yon bagay bay Anne tou. Ou konprann? Voye yon bagay bay Anne ki se mè de Taba. De ki prevyen de ki mannigans nan komin ou an, y ap antere moun, y ap dezantere moun, ou pa menm la menm kòm mè komin nan. Aranje non, jij denstriksyon. Fè bagay la pi, fè bagay la avanse bagay la pi, fè l pi laj non. Fè l pi laj. Ou konprann? Fè l pi laj, li t ap pi bon toujou. E m di paran timoun sa yo ki t ap kriye jounen jodi a nan tribinal la, m di madam Petit, avèk mesye Piris, anpil respè pou nou, kouraj! Nou pèdi se vre, men Bondye ap fè nou jwenn jistis kanmenm, e nou gen moun ki kanpe dèyè dosye a. M swete kabinè Lead Consulting kanpe dèyè nou, Men menm si nou pako gen bon mwayen pou n peye yo, men n swete ke domaj, yo dedomaje nou. E lè yo dedomaje nou, nou gen kòb pou n peye avoka yo. E avoka yo, m swete ke nou batay tout bon vre pou paran sa yo jiskaske yo dedomaje paran yo, yo menm i mèt sou pousantaj ya peye nou. Paske towo sa k rele jan Madisten ou Majisten m pa sonje non, se yon majeste li ye, avoka sa, li refize timoun yo, paske timoun yo, paran timoun yo, paske paran timoun yo pa gen ase mwayen, pa gen ase kòb pou yo peye l. Yon seri de nèg k ap di y ap defann nan larepiblik wi. Yon nèg tankou Mèt Samuel Madistin, ou fin milyonè dè milyonè nan larepiblik. Èske w konprann? On ka konsa, ou kòmanse pou w ede moun yo kanpe w lage yo nan wout. Sa k pou di w tou si e pa achte Bretouari gentan fon jan y achte l epi l lage l la. Erèzman, kabinè fim davoka sa a, Lead Consulting, aranje l, li pran dosye a an men epi l ap kondi moun yo jiskaprezan. Men m swete dosye sa a soti an favè moun yo, mèdam, mèsye. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. E direktè ULCC a, misye rele Hans Joseph Jacques, e se yon nèg 2 zan de sla m kwè ki te o nivo de, ki te an Frans, ki te an Frans nan bagay ki t ap etidye dwa bagay. Misye tounen nan la Repiblik. Men fò m di nou ke direktè aktyèl ULCC a, misye te nan kabinè Aviol Fleurant lòske misye te ministre de la planification et de la coopération externe. Misye te nan kabinè Aviol Fleurant paske se kouzen Aviol misye ye. Men lè Aviol Lè ke Aviol vin ministre de la planification et de la coopération externe, kabinè Aviol Fleurant, kabinè avoka Aviol la, ke Aviol mèt lan, ebyen Aviol pa ka dirije l an menm tan. Li rele kouzen n sa ki fèt sot an Frans, ki se, li rele kouzen n sa a lepòk, li bay kouzen n nan responsab kabinè avoka pou li, aktyèl direktè ULCC a. Ebyen, menm kote a, Dady Herschel Joseph, ki se lòt frè, ki se frè aktyèl direktè ULCC a, ebyen l te nan kabinè Aviol Fleurant tou nan ministè de la planification et de la coopération externe, mèdam, mèsye. Dady Herschel Joseph, misye vòlè 6 milyon de goud frè aktyèl direktè ULCC sa mèdam mèsye yo flanke misye nan prizon. Aktyèl direktè ULCC sa Anne Joseph Jacques misye ap bay Aviol Fleurant presyon pou l lage pou l fè sa l konnen pou l lage frè a, Aviol Fleurant di, monchè ou konnen dosye koripsyon m pa ka fè pandan m minis la m pa ka foure kò m ladan fò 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 konsa, fò nou jwenn yon mwayen pou n pase. Mwayen an pa t lòt bagay, se yon kouzin yo ki te jij denstriksyon ki te mouri nan yon bagay dlo te pran n pandan l t al andeyò paske nan zòn kote l soti a l te gen pou l al poze kandida pou depite. M kwè jou sa jij sa te mouri li menm, te gon polisye ki te mouri epi gon lòt dam ankò m pa menm kwè e pa sèl ki te mouri tou alepòk, se kouzin Joseph Anne Joseph Jacques sa k nan tèt ULCC a, e se kouzin tou Dady Echelle Joseph ki te vòlè 6 milyon de goud e frè direktè ULCC sa, ebyen dam sa se li ki ta pral lage kouzen an, sètadi ki ta pral lage Dady Echelle Joseph, malchans manzè mouri epi lè sa yo misye di aktyèl direktè ULCC sa, misye met chalè nan kò Aviol pou l wè si la lage frè l la nan prizon. Où que vous soyez, suivez Haïti. Lè n fè ankèt yo di nou frè a lage nan prizon mèdam mèsye kiyès ki lage l kote mwen menm mwen avè w n ap pale la nou pa konnen. Nou pa konnen. Aktyèl direktè ULCC sa ou wè k ap ale di se yon fanmi ko se yon fanmi koriptè se yon fanmi ki ap naje nan koripsyon wi. Yo 2 a nan kabinè a Viol Fleurant wi. Yo vòlè 6 milyon de goud. E misye vin responsab kabinè Aviol Fleurant, kabinè davoka Aviol Fleurant. An pandan Aviol Fleurant li menm minis, Misye pran tout kliyan Aviol Fleurant yo e l al remete kabinè avoka pa l. E li pa, li retire kò l kot Aviol Fleurant. L ala tout avoka moun ki sou chèn YouTube lan. E YouTube la ta sanble jounen jodi a l chwazi pase devan Facebook la tou bònman. Tou bònman, san pale anpil, san fè bwi. Èske w konprann? Bon. Panse ke nou pral pran dosye, avan nou pran dosye dyalòg kominotè ki te gen nan palè nasyonal la, ant Joseph Jouthe a chèf polis la, an nou pran kesyon gang nan nan peyi Dayiti. E Nan peyi Dayiti, gon fenomèn gang ki gen nan peyi a. Gon fenomèn gang ki gen nan peyi a sè dènye jou. Gen fòmasyon G9 an fanmi e alye. Ou ka di tout sa w vle. Men premye moun k anonse l la, se Morvan John Colem li te ye tonton. Hein teknisyen. Ou konnen gen dwa ap vin site non, di G9 an fanmi e alye. Men, nèg ki te vin a dosye a pou ou l pa t lòt moun. Depi l fòme a m konnen. E menm jan tou, yè nèg G9 yo, yo tèt yo cho, fè moun ap rele m tout peyi a nèt. Oko. E m toujou mande èske gen senserite nan fòmasyon kesyon gwoup nèg sa yo, de nèg ki gang avèk Jimmy Cherizier ki vin melanje ansanm avèk yo. M pa konnen pandan m ap pale avè w la kòman G9 la fòme. Men lè l te fòme a m te konnen. M pa konn kiyès ki lidè karismatik G9 la. Men, nèg G9 yo, imaj yo vann nan, se kòmsi yo mete, yo di yo solidè, epi yo son gwoup ki vrèman òganize. Se imaj sa a yo vann. Men nou menm, nou pa egare. Nou konn fè politik. E nou konprann tou, nan G9, gen nèg ki konn li, konsa tou gen nèg ki pa konn li. E nèg ki pa konn li yo mèt kwè nan sa m di w la, y ap enprevizib kanmenm. Ase e pa tout bagay k ap vin devan w pou w gen dimansyon pou w analize l. Sa mande minimòm de refleksyon, de kapasite entèlektyèl pou mete l sou tab la pou w analize l. Kapasite danaliz de Isca e de Jimmy Cherizier, pa vin di m Mikanò se menm bagay la. Pa vin di m Ti Sonsonn se menm bagay la. Pa vin di m lòt ti jèn yo, hein, pa vin di m se menm bagay la yo ye, Matyas avèk sa ki okipe Pele Simon an. Pa vin di m se menm bagay la. Sa vle di, pa vin di m kapasite Jimmy Cherizier genyen tou, pa vin di m se li nèg Gran Ravin yo a nèg Vilaj de Dye yo genyen. E pa menm bagay. E Ti Lapli te klè avè m yon lè, l te di m se mwayen 2 l fè. E l te di menm li menm ki fè mwayen 2 a, li gen kapasite pou l dirije polis peyi Dayiti a. Ay, e pawòl li te di m a bouch pa l, e pa bagay moun ap di m. E sa l te di m a bouch pa l yon jou dimanch. Li di m, li fè mwayen 2. E l di m, jan l konprann kesyon sekirite, jan l konn manyen zam ni, li gen kapasite pou l dirije polis peyi Dayiti a. E sa l te di m yon lè. E fòmasyon gwoup G9 an fanmi e alye sa a, imaj nèg yo voye ban nou jan nou fè, jan yo fè nou konprann, kòmsi yo se dè alye ki pa ki pap trayi lòt. Men semèn sa a ki sot pase la a, Bòdèkrèk tonbe. Bòdèkrèk son jwè ki te trè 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 frajil. Si n ap gade sou paj Facebook pèsonèl mwen n ap wè Bòdèkrèk sou yon moto G9. Li mete G9 devan moto a. Kiyès ki jete Bòdèkrèk? Yo di se rat kay k ap manje pay kay. Bòdèkrèk se pa nèg Gabriel yo k touye Bòdèkrèk. Enben, si nou di m ke nou gen alye, Fò nou ban m ki nèg ki touye Bòdè Krèk. E nèg yo tranble yè lè yo wè m gen foto Bòdè Krèk. Bòdè Krèk dezyèm chèf aprè Mikanò o nivo de Ralph Jérémie. E daprè tout enfòmasyon ki rive jwenn mwen, Mikanò fache lè ke Bòdè Krèk tonbe. E Ti Jinyò nan Lasalin t al mennen yon batay kont Gabriyèl. Li te pote, li t avèk yon pakèt jwè ki pot sekou bay nèg Matyas yo nan Boston. Ebyen misye pèdi yon pakèt jwè. E misye te di nèg Boston yon pakèt lach yo ye, yo pa ka goumen, yo pa ka batay. E Gabriel nan baz pa l nan Bouklin, se yon bandi ki gen prensip e ki gen presizyon e tout sa l fè l reflechi yo. Paske pi gwo alye l genyen l rele Dadi. E se yon ame ki gen anviwon 600 nèg, Galil 9 milimèt. E lè nèg sa yo, nèg sa yo pap touye moun pou yo fè masak yo menm, nèg Gabriel yo nan Bouklin. Se mache al pran w paske yo mistik. Dènyè operasyon nèg Gabriel sa yo fè nan anlè a, yo pran nèg sou do kay ak fanm, tou ap kouche fanm, 3 zè di maten, flache je bandi nèg Boston yo, epi tou desann ap pran yo, minote yo, desann avè yo nan Bouklin, al touye yo. Men yo pa touye youn nan medam yo. Nan dènyè operasyon sa nèg Gabriel yo fè a, 3 zè di maten, nèg yo ap dòmi sou do kay, nèg yo gen fanm k ap dòmi avè yo, yo te touj vin jwenn yon lòt towo ki tou an aksyon, yo flache zye li. Epi misye di mesye, fè respè nou. Jiskaske l di, nèg Gabriel yo reponn se G9, se G9. Epi misye kontinye ap faksyonn. E gade, men misye gade, lè l gade l te wè se nèg Gabriel yo tout bon vre k rive sou li. Epi yo pran medam yo, yo fè medam yo desann y ale. Nèg Gabriel yo pa touye medam yo, men yo pran nèg yo, yo desann avè yo nan Bouklin, y al asasinen yo. Men kòman lòt nèg ki nan Bouklin yo, yo travay avèk estrateji. Où que vous soyez, suivez Haïti Coton. Bòdè Krèk tonbe, pa gen eksplikasyon ki bay pou yo di kòman Bòdè Krèk fè tonbe. Ebyen mèdam mèsye, yè samdi ya la, kiyès ki disparèt nan Jenèf an fami e alye se chèf Boston an, misye rele Matyas. M di zanmi m m ap dòmi la, ban m on ti tan. M ap jere kèk bagay li twò bonè, gen de bagay m pa ka pale lakay la, e ban m on ti tan tonton, m ap rele w vè zòn nevè di maten. Mèdam, mèsye, kout fil ap fèt, kout fil ap fèt. M revin nan konferans kòl antre Kwadèboukè e Site Solèy. Nou konprann sa m vle di nou. Mwen nan konferans kòl ant Chinwa Kwadèboukè ak Chinwa anndan Site Solèy, yo konfime m tout bon vre, sou lòd Iska nan reyinyon, yo asasinen Matyas. Se sa ke ki sòti. M ale. Men, kounye a, m desann nan Jenèf. Jenèf an fanmi e alye di se pa vre, Matyas sove sou yo, yo, Matyas sove sou yo, yo pa konn si Matyas moute, yo pa konn si Matyas desann. Chinwa ap kontinye ap travay. Vè zòn midi, enfòmasyon rive jwenn nou, fè nou konnen ke se yon kòb, se Matyas ki te trezorye, kòm kwa ke ki kenbe lajan Jenèf, ta sanble ke se sove Matyas sove avèk plis ke 60 konbyen mil dola US e 300 konbyen mil dola ayisyen kòmsi kòb la ta gwo nan men l, li disparèt. Kesyon toujou ap poze medam mesye. Où que vous soyez. M salye tout 3000 moun ki sou YouTube lan. Nou ta fè kè Morvan John Colem kontan. Nou chak ta voye yon grenn dola sèlman. M t ap gentan gen 3000 dola la. Ou ta wè m t ap plis alèz toujou lè m ap pale. Èske w konprann? Sa vle di m t ap wè nou sipòte m tout bon vre. Bon! Yè aprèmidi, tèt Jenèf cho, Kot Morvan kwaze a enfòmasyon sa a? Tèt G9 ap rele anmwey, G9 tèt li cho, len ap rele lòt, voye sou gwoup WhatsApp, Morvan John Colem sot bay yon enfòmasyon, di ke mesye, nou asasine Mathias non Reyinyon. Lè m pale a G9, G9 di m ke 3 zè di maten yo nan telefòn ak Mathias y ap pase lòd. Men fò kontwòl, fòk perimèt la byen sekirize, fò tèl kote bagay, èske tout ti mesye yo gen bagay nan men yo? Èske sòlda yo, èske sòlda yo, pitit yo gentan prè pou lekòl? Èske valiz yo te achte? Èske soulye yo achte deja? Èske vyann ki te pou kwit jodi a lakay nou, èske madanm nou gentan achte yo depi yè samdi a? Tout detay ap bay tout. E konsa nèg yo fonksyone. Jean Marcel César, ou tande vwa m, anpil respè pou ou, bay pou 10 moun. Jean Marcel César voye 10 dola l bay pou 10 moun, anpil respè. E nèg yo di m ke G9 an fanmi e alye fè m konnen ke y ap pale konsa vè zòn 4 è, vè zòn 3 è di maten, 4 è di maten, y ap pale avèk Matyas, epi yo di vè zòn 5 è, yo pa gen kontwòl Matyas jiskaske mwen menm mwen avè w n ap pale la a, yo pa konn si Matyas moute, yo pa konn si Matyas desann. Nèg G9 yo di m yo kouri ale. Yo pran galil yo met nan do yo. Yo pran minisyon jan yo rele yo a. Hein? Yo pati y ale o nivo de Boston. Hein? Teknisyen, nèg yo di m lè yo rive, zam pèsonèl misye, yo jwenn tout zam pèsonèl misye. Misye pa pati menm avèk yon 9 milimèt menm. Misye kite tout zam ni. Misye te gen 2 9 milimèt li renmen anpil. Li kite tout galil li, li kite tout afè l. Li pati a 2 men. M met 2 men nan tèt. M di, o! Konsa menm bagay la fasil mesye. Pou m retire tèz asasina mesye G9 yo, fò nou fè m tande vwa Matyas lè nou t ap pale avè l jou swa sa a. E tout chinwa yo di m, pa okipe G9, asasina kri. E m p ap ba nou manti, se 15 minit sèlman apre lè ke nèg G9 yo di m yo te pale avèk Matyas la, se 15 minit de diferans sèlman. Epi enfòmasyon an vin jwenn mwen nan nwit la, m te twouve l, m twouve l tèlman, m twouve l tèlman sa m tande a pa posib, m te oblije poze pou m ap fè kout fil agoch, kout fil adwat, ret tann tout jounen, ap bagay pou m wè sa k ka tonbe. Amando Senatus, anpil respè wi, you amazing. Wilder Henry. Èske w konprann? M ap mande ti mesye G9 yo, si tout bon vre nou pa asasine Matyas, ki se chèf gang nan Boston, fè pèp la tande vwa Matyas, fè nou tande l Claudy Baya, fè nou tande l Zoulou BPCA, m bezwen tande vwa Matyas ki t ap pale, e Matyas si w vivan fò w fè yon videyo pou pèp la, sinon tèz asasina a pa ka soti, e m ap mande kòman w fè pou l 5 è di maten? E pou 5 è di maten, pou Site Solèy avèk Kwadèbouk. Moun ankò. Radio BBJ. Konsa ou travay, ou travay san enterè. Èske w konprann? La, pa gen nèg ka rele m la pou di monchè nou pral fè, nou pral fè koutay dola pou pale de minis afè etranjè pou nou, pou pale de premye minis pou nou. Pa gen nèg ka fè koutay la pou pale de palè nasyonal, de ti bagay. Jan Jovenel, dyalòg nasyonal oubyen dyalòg katye oubyen dyalòg popilè oubyen dyalòg kominotè jan yo rele l la. Pa gen sa la. Èske w konprann? Se sa w wè Joseph François fè la, l voye 2 dola, se sa, se sa kòb pa nou. Anpil respè pou ou Joseph François, se li kòb pa nou sou YouTube. Èske w konprann? Se sa nou menm ki bòs nou. E sa w wè la. Si w pa vle dakò l, afèk gade, afèk gade pa w. Alò nou menm, nou p ap pale pou nèg, menm jan avèk jounalis ann Ayiti k ap fè blanchiman dajan. Èske w konprann? Yon pakèt nèg k ap blanchi kòb nan peyi a, yon pakèt nèg ki nan koripsyon nan peyi a. Èske w konprann? Ki pè pale les vraies affaires! Enben les vraies affaires, yo gen BBJ, BBJ entènasyonal k ap pale l la a. Ou wè gang, m ap di nou sa trè byen. Gang, fò pa fè gang konfyans. Paske gang nan li menm, kenpòt lè, li ka asasinen w, teknisyen. Kenpòt lè. Si w te wè yo men nan kou la, bloblo, yon lè w ap wè Galil ap lage, brrrr, touye. Èske w konprann? Gon pyèj. ki te tann pou Babekyou. Poutèt sa, gen anpil nèg gen anpil nèg ki pwòch Gabriel. Yo di w Babekyou a sanble l gen dyab sou li. Èske w konprann? Menm alye l yo ankò, yo di yo envite l nan yon reyinyon. Lè yo panse misye ap vini, menm alye yo ankò pou yo fè bal pou li. Misye sove. Èske w konprann? Raymond Clifford, anpil respè, Joseph François. Anpil love pou nou mesye. Nou patisipe sou chèn YouTube mwen nòmalman. Sa fè m plezi. Gang non pa jwa sa. E, kòman gang? Gon gang Kwadèboukè. E, misye, kòman misye rele ankò? On gang Kwadèboukè, Jocelyne Tout-Puissant, Sèna Louis, Chimon, voilà, anpil respè. E, se on gang ki trè pwisan. Kòman m fè bliye non gang sa? M ap vin avè l pou nou kounya la. Tèlman m kwè nan yo, yo di nou tou rete toutouni. Medam yo met pye. Où que vous soyez, suivez. Onè misye te ye. E misye te, yo t asasine misye nan letan, nan Kwadèboukè, le 5 out ki sot pase la. M wè atik ki soti sou misye, kote ke Rezo Nòdwès te ekri sou misye. Èske w konprann? Yo te ekri sou misye la, kote menm SPNH la, Bazil Jeffrey anpil respè, te kondane asasina polisye Odanès Prezandieu. E, Odanès Prezandieu. Èske w konprann? Odanès Prezandieu, ki se yon polisye nan Kwadèboukè. Èske w konprann? Odanès Prezandieu, 60 ans, s'apprêtait à regagner son poste quand des individus circulant à bord des motocyclettes ont ouvert le feu en sa direction. Un crime qui scandalise le syndicat de la police nationale d'Haïti. Le jeudi 6 août 2020, le policier Odanès Prezandieu, 60 ans, a été tué par balle par des bandits à moto à l'étang Croix-des-Bouquets dans l'après-midi du 5 août 2020, a confirmé l'adjoint de porte-parole de la police nationale d'Haïti. Vous comprenez, selon les premiers éléments, l'information fournie par l'inspecteur divisionnaire Gary Desrosiers, le policier issu de la 17e promotion de la PNH, a été touché à l'abdomen et a été transporté à l'hôpital Saint-Camille où il a rendu l'âme. L'assassinat du policier Odanès Présendieu allonge la liste des agents de l'ordre assassinés dans l'exercice de leurs fonctions. Joseph François, anpil respè e anpil love, ou patisipe yon dezyèm fwa. Adanès Présendieu sa, 60 an, ki nan lapolis la, se bon zanmi chen mechan. On bandi kwadèmisyon, kwadèboukè, k ap simen latèrè anndan popilasyon an. Se te bon patnè nèg yo te ye. Misye enspektè divizyonè. E dyaspora gen tèl, 2 nèg sa yo pran tè a ansanm, yon bandi avèk yon polisye. E pa nenpòt kèl polisye, yon enspektè divizyonè. E enspektè divizyonè sa a, li pran plis tè dyaspora sou lòt bandi k rele chen mechan sa. Chen mechan aktyèlman la m konnen w ap tande emisyon an. Chen mechan konnen l pa ka batay avèk enspektè divizyonè sa an rezon de chèf ke l ye. Chen mechan asasinen enspektè divizyonè sa prèske devan lakay li. Pandan w tande y ap di w polisye an fonksyon. Misye pa t gen pyès an fonksyon l te ye. Yo touye l avèk inifòm. Men l pa t an fonksyon kòmsi yon nèg ki te nan travay, ki te nan yon bagay, yo te voye l nan operasyon nan travay. Pa t gen sa. Al chèche konnen poukisa enspektè a mouri. Se te akolit chen mechan. Sa ta di ou yon pakèt polisye la a, lè w wè nèg yo ap tonbe, ou menm menm ou pa konn kòman nèg yo ap tonbe, enben nèg yo gen akwentans yo avèk bandi. E anpil polisye nou wè la a, k ap fonksyone nan la repiblik, yo tout nan tèt nan tèt yon baz gang. Swa sou katye oubyen kèlke pa dot. Yo gen akwentans yo avèk bandi. Enspektè divizyonè sa konnen byen chen mechan pa jwe ak moun. Chen mechan se youn nan pi gwo kriminèl ki genyen nan peyi a. On nèg konsa w al nan w al w al nan w al nan akwentans avè l jiskaske n al pran tè dyaspora a ansanm pou nou de. Ou pa t ap peye sa menm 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 menm? Konsa. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. E nèg sa yo, Guilaine Belance anpil respè, chen mechan se jwè Michel Martelly gen sou tèren an nan Kwadèboukè. Chen mechan se bon zanmi Casimir. E Casimir s on lòt gwo otorite polisye ki dèyè do Michel Martelly kòm sekirite Michel Martelly. E te gon ti polisye la ki nan prizon penitansye, ki te gon atak ki te fè sou nèg chen mechan yo, sou nèg ki pwòch e polisye sa a. Li te fè arete misye nan Radyo Karayib pandan li sot nan Radyo Karayib, li sot di mezanmi, y ap asasinen mwen, men nèg yo, men sa m sot fè nèg asasinen. Lè Jouthe Joseph rive o nivo ministè de lanviwònman, kote l minis de lanviwònman, li pran madanm Wendell, li parèt nan ministè de lanviwònman, li pran madanm Wendell, madanm Wendell se te mennaj Jouthe Joseph. Madanm Wendell pa gen pòs. Madam Wendell jis la nan ministè de lanviwònman, yo rele l premye, yo rele l minis, ministre prim de lanviwònman. Manzè pa gen pòs. Jouthe Joseph soti BM pa davè l, epi li lage l nan ministè de lanviwònman kòmsi se men, fò l toujou wè l devan zye l. Sètadi, ministè de lanviwònman te vin tounen on sòt de makrèl kòmsi, oubyen lakay li, a mennaj li. Li ba l on biwo. Chak minis de lanviwònman Jouthe Joseph ap vwayaje, li fè yo fè biyè pou madam Wendell la, ki pa sekretè l, ki pa anyen, epi l pati ak li. Yo rele madam sa a minis de lanviwònman, minis prim de lanviwònman, tèlman l pwisan. Men genyen 4 moun ki nan ministè de lanviwònman an. Genyen dam sa k rele Musette, direktris resous imèn nan ke Lambert te mete k rele Thomas Musette. Genyen direktè administratif la ki rele Jean Robert Bonhomme. Genyen direktè UEP an ki rele Dominique e direktè chanjman klimatik la ki rele Cadet James. Se 4 moun sa yo m di nou la, depi nou vin nan ministè la, menm si w te yon minis, depi w pa kolabore w ap tonbe. E direktè administratif la ki rele Jean Robert Bonhomme nan, se li ki t ap fè kadejak sou ti dam ki rele Sherley a, lè l te foure bay men nan biwo a, li te met lapat sou li, e lòt moun ki nan ministè de lanviwònman ki te vin met lamen. Ki te vin met lamen ki sove ti dam sa. Aktyèlman la l nan mawon, l pase nan OPC, li pase nan radyo Kiskeya, tout sa l fè, gon jij menm ki rele l ki mande l pou l kite peyi a. Finalman manzè kite peyi a, aktyèlman la l Lèzetazini Damerik. Jout Joseph dosye a vin nan men l, li bay ti dam nan lèt de blam. E Jean Robert Bonhomme, Thomas Musette, Dominique, Cadet James, yo 4 sa ki okipe ministè de lanviwònman an, yo mete nan yon anvlòp 50 000 dola US lage nan men Jouthe Joseph, e jiskaske jou sa, lè Jouthe Joseph t ap soti, menm sekirite, nèg polisye anviwònman, jan yo rele yo a, nèg ki konn ap pral nan bagay Kenskòf, ki pral bay sekirite yo, li simaye lajan ameriken bay nèg yo e l soti a 50 000 dola US. E tout nèg yo konn sa. Sa vle di, Jouthe Joseph ki vann li kòm yon nèg kredib la, se vann misye ap vann pèp la kòm yon makak sa. Jouthe Joseph di ke li se yon nèg ki responsab. Tout kote l pase l bay rezilta. M bezwen konnen Jouthe Joseph rezilta l nan BMPAD. M bezwen konn Jouthe Joseph rezilta l kòm ministre de l'environnement. M bezwen konn rezilta Jouthe Joseph kòm ministre finans. Ke sou Jouthe Joseph, goud la pèdi tout valè l nèt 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 nèt. Pa gen okenn politik monetè ki te pran pou ke goud la te jwenn yon ale mye sou dola ameriken an. Jouthe Joseph di li menm lè l okipe yon pas se rezilta l bay. Jouthe Joseph vini la anndan primati. Jouthe Joseph, yo ranplase menm sekretè jeneral li pa Jules Charles Faustin, ki se yon ansyen depite ki te anndan palè nasyonal, konseye Jovenel Moïse. Jouthe Joseph pa gen pyès pouvwa. Jouthe Joseph la, yo mete Michel Lapin kòmkwa pi gwo chèf ke Jouthe Joseph. Jouthe Joseph, jiskaprezan premye minis peyi a, nou pa janm konnen kisa Jouthe Joseph fè pou moun plizoumwen rale yon souf nan peyi Dayiti. Jouthe Joseph di li te. Jouthe Joseph di li bay rezilta. E tout kote l bagay, li bay rezilta. Depi lè Jouthe Joseph antre kòm premye minis nan peyi a, se de deklarasyon Jude Joseph ap fè pou l parèt tèt li tankou yon sipèsta pou moun ap di Jude Joseph se yon sipèsta, se X, se Y, Jude Joseph pa sanble l kowonpi non, l antre l dezabiye moun. E tout deklarasyon Jude Joseph yo, lè w pran son ou tounen lakay ou al chita w al gade, ou wè se yon moun ki pa responsab k ap pale oubyen se yon moun ki gen yon pwoblèm mantal. Jude Joseph, li marye avèk yon ti dam 24 an aktyèlman la, ki te ka pitit misye k ap l ap viv avè l nan kay. Gen pitit la avè l e madanm ni. Pa gen pwoblèm a sa, timoun nan gen 24 an, se pa gen pwoblèm. Jude Joseph, pitit li yo, Boston l pa okipe youn. Madanm ni, ansyen madanm ni Boston, se nan batay ke misye te kite bagay sa. E tout bagay sa yo, moun y ap plenyen ba w la, ou pa konn sa pou fè pou yo. E dayè, misye pa vle okipe timoun yo, tout lasent jounen y ap rele l pandan l vin premye minis sa la, l pa okipe yo. Se sè la ti dam 24 an sa a, li tou, li tou, li tou rete l ap fè sipèsta l. Kòm, kòm, e l fin travay li menm, li gen kòb. E Jude Joseph sa a, sot achte kokennchenn tè Taraz nan men nèg Jacques Quetant yo la. Kote Migueli rete, kote ansyen chèf polis yo vin rete, kote Francène Moreau rete anlè a. Sa vle di, nèg sa yo pa gen anyen a wè ak peyi ke ti afè pèsonèl yo. Ann pale kounye a de sekirite. Mwen m fè anndan akademi, mwen m konn gad la byen e m konprann sekirite byen. Sekirite, se pa nenpòt kèl sivil ki vin pale de sekirite. Sekirite, fò w konn lapolis byen pou pale de sekirite. Jude Joseph pou li menm, sekirite nan peyi, se met inifòm sou yon polis epi voye l a la bouchri al fè fas avèk bandi. Yè, m ap gade Jude Joseph ki dezabiye sibaltèn ni an. Fò m di w ke Rameau Normil pa chèf ditou devan Jude Joseph. Pase Jude Joseph se prezidan CSPN. Rameau Normil pa chèf ditou menm devan minis jistis la. Sa vle di, menm minis jistis la pi byen soti ke Jude Joseph yè. Paske gen de bagay nan leta yo pa diskite nan gran piblik. Gen de bagay nan leta ki fèt se pandan gen reyinyon CSPN, si w ap blame sibaltèn ou an, ou blame sibaltèn ou an. Men devan kamera televizyon, ou pa ka on nèg ki chèf, on responsab, epi dikou pou w ap pran tout detay pou m ap, e kòmsi m responsab la, m ap met tout detay sou kont James Guillou. James Guillou e ou ki te sipoze fè sa wi, e kòmsi mwen m vin sanble on nil. Le plus grand problème du pays c'est que gon seri de nèg ki pa konn anyen nan seri de domèn se yo k chèf. Jude Joseph pat janm gon kou ke l te pran nan syans polisyè yon jou oubyen teknik polisyè. Jude Joseph pat swiv on kou sou sekirite yon jou. Epi kiyès a lè aktyèl la k pi gwo chèf nan zafè CSPN? Se Jude Joseph. Si lajenès ta pran pouvwa yo pa repanse, yo pa repanse Polis Nasyonal Dayiti pita ap pi tris. Yè misye di Rameau Normil ke ou son nèg ki entèg, gen e kòmsi l di misye gen plizyè lòt moun k ap tann djòb li a pou li menm pou kont tèt pa li menm li konte 200 moun k ap tann djòb pa l la li menm. E kòmsi l di Rameau Normil plas ou pa la a, e sa l vle di Rameau Normil. Mwen menm te m di non nèg yo, te m di nou on bagay. Rameau Normil, mwen m toujou di l misye pa t dwe chèf polis la sou gouvènman sa yo. Paske m toujou di nèg sa, an Ayiti ou pa jwenn nèg ki entèg nan peyi sa ki gen pouvwa. M te pale, m t ap pale avèk yon ansyen komisè di gouvèneman o nivo Kwadèboukè k rele Beauvoir. Misye te di m ke li pa konn sa Rameau Normil ap pèdi nan tèt polis sa la k pa ka remèt anyen an. Li pa wè poukisa misye pa demisyone. Misye di lè misye te nan direksyon jeneral, te nan dcpj, li di son nèg depi l voye yon rapò ba ou, moun sa ou pa menm, ou mèt tou voye moun sa nan prizon. Ale di ou pa gen anyen pou korije. Li di tèlman le type était bon au niveau direksyon santral de la police judiciaire. Rameau Normil se yon gwo teknisyen li ye, se yon nèg ke m gen anpil pwòch li la ki Kanada, gen anpil pwòch li tou ki Etazini, gen anpil pwòch li ki te nan lise ansanm avè l tou, mennen ti ankèt mwen oprè de yo. Yo di m ke si genyen on grenn moun nan lapolis nasyonal Dayiti k pa gen dosye, li rele Rameau Normil, ki pa janm nan vòlè, ki pa janm nan zanmi dwòg dilè, misye pa janm zanmi nèg ki bandi, e misye pa janm non fèt on jou ou ta di w gon foto avè l ki te non fèt kèlkepa, swa kay on politisyen oubyen kay on nèg ki ke non l ap mal site nan larepiblik. Mwen menm, m pa ka krache sou yon nèg konsa nan larepiblik. Paske lè n ap, lè n ap batay pou se moun pwòp, se pou moun entèg ki pou vin nan tèt peyi a, moun plizoumwen k nan peyi sa a, ki plizoumwen gon ti respè a, nou pa gen dwa krache sou li. Jout Joseph nan deklarasyon l nan, li fè w konnen ke Rameau Normil entèg. E li pwouve ke Rameau Normil an menm tan enkonpetan. Rameau Normil te alatèt de direksyon polis santral, direksyon polis jidisyè la. Tout moun jwenn wè rezilta misye te konn bay alatèt de lapolis, alatèt de direksyon santral polis jidisyè. Si yon moun pase alatèt direksyon santral polis jidisyè l bay rezilta, konnen l pa enkonpetan. Paske se lapolis ki rele polis la fèt tout bon vre, se nan dcpj. Depi yon moun pase la l bay rezilta, konnen se li konpetan. Depi yon moun pase nan anndan dcpj, se la ki gen polis teknik la. Sa vle di polis ki polis la, se la l fèt. Se yon pko pa gen lòd politik. Si yon nèg sot dcpj, nèg la te konn bay rezilta, l vin chèf polis, nan e nan e nan e nan e kòm DG lapolis, se la ki gen politik ki fèt. Paske w vin gen nèg ki san nivo, ki enkonpetan, ki pa konn anyen nan zafè sekirite, yo mete chèf ou. Premye a se se chèf se se prezidan CSPN nan ki se premye minis la. Se politik ki mete l, li pa li pa li pa bezwen konn anyen de la sekirite. Dezyèm nan se minis jistis la, se politik ki mete l. E twazyèm nan se minis enteryè la, se politik ki mete l. Alò, kòman kòman w kòman w nèg ou ka fè kritike yon nèg ki chèf polis, pandansetan men tèl kote l te ye l te pwouve l kòm yon responsab teknik alepòk, kote k fè teknik la, li pwouve l bon, epi lè l vin chèf polis kote ke k gen politik la, li pa bon. E paske l pa yon politisyen. E le gars, ou wè ke l pa politik. Paske nan deklarasyon pa l, li ret devan nèg yo, l di yo ke se pwoblèm blakawout, sa vle di pa gen kouran nan peyi a, prezidan te pwomèt 24 sou 24 la, li tou di w ke pwoblèm blakawout ou a ba l pwoblèm fè l pa ka travay. An menm tan tou, li di w ke lensekirite li plis koute ke sekirite. Sètadi ke nèg yo plis twouve lajan nan ensekirite a ke nan ensekirite a ke sekirite a. Sa e langaj kòde yo ye. Li pa, yo pap di w sa. Men antre 2 nèg sa yo tou, gen yon ti pwoblèm antre Joseph Jouthe e direktè polis la, Rameau Normil. Direktè polis la, li pral lanse yon bagay ki rele Terminator One, yon sòt de bagay ki pral trake bandi. Li voye pran yon pakèt polisye nan men yon seri de gwo otorite ki gen nan peyi a pou prete l anpe polis. Pami otorite sa yo, e Jouthe Joseph pa t dakò, misye al pran polisye ki te nan men mè Kwadèboukè a ki rele, mèt radyo Zenith la ki rele Rony Colin. Bagay sa fon skandal! E Jouthe Joseph rele Rameau, Rameau pa pran telefòn li. E Jouthe Joseph, c'est un ami de Rony Colin depuis 25 ans. Se de, se, se youn nan, se youn m ka di w se premye zanmi Rony Colin gen Ayiti, li rele Jouthe Joseph. E polisye sa yo te konn sèvi pou al depoze jounalis Rony Colin yo lakay yo. E misye rale nan idmo yo paske l ap bezwen yo pou l mennen yon operasyon ki rele Terminator One. E depi lò, 2 nèg sa yo gen, 2 nèg sa yo antre yo, yo gen bif antre yo. Men bif la rive jis vin fè skandal piblik anndan palè nasyonal. Men aprè, Jouthe Joseph al rele chèf polis la pou l al di l ke, e poutèt sa, mesye m pa ta ka, m pa ta ka chèf vre mesye. Aprè, misye al rele chèf polis la pou l pral di l ke monchè ekskize, eskize ou konnen lè nou tout nan pwoblèm sa yo, fòk gon moun ki ale a la boucherie. Men li te trè, li te trè pa fè sans. Ou pa ka aplati, ou pa ka blaze yon teknisyen nan nivo sa a kòm yon moun ki se yon responsab. Men menm Jude Joseph sa a, li pran yon imilyasyon san l pa menm rann kont. Non sèlman prezidan larepiblik la ret devan misye li di ke chèf polis la konvenk li, e nan reyinyon k genyen nan palè nasyonal aprè, yo kite Jude Joseph nan salon an, prezidan a chèf polis la antre anndan an, y al pale, yo fè plis ke 30 minit ap pale, Jude Joseph rete deyò, li pa akonpanye. Sa a, se yon gwo kou yo bay Jude Joseph. E le kou ke yo bay Jude Joseph la, Jude Joseph fè yon deklarasyon lè ke l di ke y ap moun k ap okipe polis la pou yo a rele li, yo di l ke o wi kisa w gen ak polis nasyonal Dayiti? Misye di ke menm si w ap bay polis la e ou k ap ede polis la pou nou e ou k ba yo materyèl e ou k ba yo manje e ou k ba yo iks, ou pa gen dwa di yo kisa pou yo fè. Misye jis moutre yon ti awogans ki vin fè l al pran yon imilyasyon nan palè nasyonal aprè.